Mwen t ap mache nan yon wout difisil, plen danje. Lè touswit mwen fè rankont ak nonm sa, li di mwen, pitit mwen, vini jwenn li, pa mize. M obeyi san plenyen, san pè. E li kenbe men m. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Chemen mwen te kòmanse vin fasil, byen fasil. Lè mwen vin rekonèt se te nonm sa ke yon jou li te bay lavi l sou lakwa pou sove m. Kontantman ak lajwa plen kè mwen. Mwen wè Sovè a. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Ki gran jou sa va ye, lè l a tounen vin chèche m. Tout kri, doulè, soufrans va fini. M a rejwi avèk zanj nan syèl la pou toutan. Malè pou sa yo pa t janm vle kwè nan sèl Sovè a. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman. non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Non li se Jezi, m vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Lapè Bondye avèk nou. Bondye beni w. Bondye beni w. Mwen salye w dans le nom de Jésus Christ. Précieux nom, glorieux nom, glory nom, glorieux nom. Se non espesyal, se non spesyal sa se Jésus Christ. Ti vèsè n ap pataje pou nou aswè a, mwen te vle fè louranj e bay Bondye glwa jodi dimanch aprè midi sa, paske se li menm ki merite tout glwa. Si nou pa bay Bondye glwa, kiyès nou pral bay? Si nou pa bay Bondye louranj, kilès nou pral bay? Ebyen, lè nou li nan Matye, chapitre 20, le vèsè 22, li te di pèp yo konsa ke li gen yon gode amè li pral bwè, kiyès ki ka bwè avè l? Ebyen, yo te reponn, yo te di wi, yo pral bwè l avè l. Ebyen, sou dènye minit la, kisa nou te wè Pyè te fè? Pyè te sèmante, te di konsa twa fwa, li pa konnen l. Ebyen, nou wè se konsa bagay la ye nan lemond. Se konsa bagay la ye nan lemond. Pa fè mechanste, w ap peye sa. Se labib ki di sa. Pa fè mechanste, w ap peye sa. Ou pa peye sa jodi, w ap peye l demen. Ki jan yon moun fè mechanste? Se pa yon lè yon moun rale yon bal, li fiziye yon moun ou fè mechanste. Ou mete dlo nan zye yon moun ki fè ou yon bagay, ki pa fè w yon anyen ki mal, Sa se mechanste. W ap peye sa. Lè ke ou pran yon bagay pou yon moun, w ap fè moun nan kriye, sa se mechanste. Si w gen yon timoun oubyen yon granmoun k ap travay avèk ou, ki vle di ou pa konnen si l pwòp, si l sal, ou pa peye l ase, sa se mechanste. Paske ou menm w ap mache byen pwòp, se yon imen li ye menm jan avè w, ou pwòp, epi l sal, epi l lakay ou. Mechanste. Nou konn sa. W ap peye sa kanmenm. Lè ou ale, ou touye yon moun, ou touye 10 moun, ou touye 20 moun, ou touye 30 moun. E ou menm? E pitit ou? E madanm ou? Sa yo ye? Sa yo se mechanste. W ap peye sa kanmenm. Se Labib ki di sa. Ou konprann? An nou chèche sispann fè mechanste. Mechanste a p ap mennen w okenn kote. Paske, Bondye di konsa ke nan pawòl li, moun k ap fè mechanste, l ap peye sa kanmenm. Ou pa peye l sou tè a, w ap peye l lè w rive. E pafwa ou tou peye l sou tè a. E sa k fè pafwa ou wè gen moun ki mouri, si w pa ka di byen, pa di mal, paske w pa konn konbyen vi moun ki li retire. Ou pa konn konbyen moun li fè mal. Ebyen, an nou sispann fè mechanste pou nou ka pa peye sa. An nou sispann fè mechanste pou pitit nou pa peye sa. Paske se Labib ki di l. Se Labib ki di l. An nou chèche gen Jezi nan kè nou. Lè nou gen Jezi, n ap gen lapè. Lè nou gen Jezi, n ap gen lajwa. San Jezi, nou pa ka viv, nou pa ka fè yon pa. Nou pa ka fè yon pa. Se Jezi sèl ki tout pou nou. Se li menm ki souf nou. Se li menm avèk si nou pa gen Jezi nou pa ka wè. Nou pa ka wè. Pou di moun nan te gen yon ti bagay tou piti konsa avè w, pou w ap chita ou pa di l bonjou. Ou chita w pase de je w nan je l. Epi pafwa gen menm ki konn arive di yo se kretyen. Non! Pafwa yon bonjou ou pa di yon moun, sa kraze kè l. Sa pa ka, sa pa fè anyen ke ou debokante yon pawòl avèk yon moun, Bonswa madam entèl oubyen bonswa sè entèl si se legliz nou ye. Nou konprann? Sela sinifi, bagay yo difisil. Nou wè n ap viv nan yon moman ki trè di, men Bondye li menm li konnen tout bagay. Se li menm sèlman ki wè dan le sekrè. Epi, aprann fè sa si w pa t konn fè l, ti konsèy sa m ap ba nou. Aprann fè l. Eseye wè lè w ap sòti lakay ou, si w gen moun ou lakay ou, pitit ou, mari w, eseye wè si w ta salye l, fè l konnen ke Bondye la avè l, ke Bondye beni w, pase yon bòn joune. Pafwa, ou pa konnen si w ap retounen ankò, ou pa konnen si w ap wè l ankò. Ebyen, eseye fè sa. Paske pafwa nou ale, nou pati nan travay, nou pa tounen ankò. Nou pa rankontre. E se pou sela nou sipoze chèche Jezi agoch, chèche Jezi adwat, ke lapè Bondye avèk ou, ke Bondye ka beni w pou pase yon bòn joune. Fè moun nan kontan, eseye pale. Paske pafwa gon moun ki chè avè w, ou te genyen, ou prale travay, ou pa salye l, oubyen ou pa wè l, epi ou pa t ap wè l ankò. Ou pa t ap wè l ankò. An nou eseye chèche wè kijan pou nou fè bagay yo. Ann eseye chèche wè kijan pou bagay yo mache nan men Bondye. Paske Bondye li menm, se li menm ki di nan pawòl li, lavi w pa yon aksidan. Se Bondye k ap planifye tout bagay pou ou. Bondye ap planifye. Ou pa bezwen pè anyen. Ou pa bezwen pè anyen. Ou pa bezwen pè anyen depi w gen Bondye nan lavi w. Ann eseye sèlman met Bondye nan lavi nou. Si w ale, pou w ka pa regrèt. Si w ale pou w ka pa regrèt, pou w di konsa ke w t ap viv an ven. Kòm mwen deja di nou, si ke on moun ou mouri san Bondye, ou mouri san Jezi nan lavi w, kòmsi m ta di w la, ou pa t menm bezwen fèt menm. Ou konprann? Tout bagay ou wè k ap pase nan lavi w, ou pa bezwen pè. Sa te gentan ekri. Ou konprann? Gen dwa se jou pa w la konsa pou l rive. Nou pa ka nou pa ka di. Ou konprann? Hein? Hein? Nou pa ka kriye, nou pa ka rele. Kriye, nou p ap leve moun nan. Pafwa moun nan mouri, se yon moun ki chè avè w, ki ekstra. Bon, gade yon egzanp, yon bagay ki fèk rive la. Ki vle di, menm lè yon moun te yon ti bebe piti, depi l ka pale sèlman, M panse yo konnen mesye sa, basketball sa ki rele Kobe Bryant ki mouri an. Epi sa k pi touye m nan, l ale ak tout yon pitit fi l. Yo pa t konnen si yo ta prale. E yo pa t konnen si yo ta prale. Li kite madanm ni avèk 3 pitit dèyè. Ebyen men sa k rive. Ebyen, sa nou kab di? Nou p ap plenyen. Nan tan sa n ap viv nan lemond la, ann eseye fè Jezi kapab gen kontwòl lavi nou. Hein? Jezi ka gen kontwòl lavi nou hein pou lè nou ale pou nou ale nan bwa Jezi pou nou ale a bwa nan bwa Jezi avèk kè kontan pou nou ale nan bwa Jezi san okenn pwoblèm pou fanmi nou pa bezwen pè pou yo di konsa ke yo pa konn kote nou ye ou konprann sa map di w ann pa enkyete paske kontwòl lavi nou se nan men Yawe a l ye se nan men Yawe l ye li pa nan men nou nou konprann kontwòl lavi pa nan men nou. An Ann eseye fè sa. Ann eseye. N ap priye Bondye pou Bondye kapab beni nou, pou beni, beni bouch nou, kèlkeswa kote nou ye a, pou Bondye kapab pran swen nou, paske san Jezi Kris nou pa ka fè anyen. Nou konprann? An nou fè, an nou fè, an nou fè nan travay nou, an nou fè nan legliz nou, an nou fè nan lari nou pou nou ka yon egzanp. Ou konprann? Ann wè si nou ka yon egzanp pou nou chèche Bondye. Paske o dènyè jou an, se nou menm k ap wont. O dènyè jou an se nou menm kap wont hein ann fè Jezi gen kontwòl lavi nou ann fè Jezi gen kontwòl lavi nou ann chèche Jezi ann chèchel piti chèchel gran chèchel vyeya chèchel paske o dènyè jou a nou paka fè anyen ou wè wap mache la bib kote se entèl la ale wi ebyen ke Bondye benil ke nanm ni kapab repoze anpè sa nou kapab di. Nou pa Jezi. Se Jezi oubyen que faut-il faire quand l'adversaire oubyen lè zeprèv yo vini li mande nou pouki. Nou pa konnen poukisa. Se sèl Jezi ki konnen poukisa. Ou konprann? Men si Bondye pa vle, menm yon branch cheve nan tèt nou pap ka sòti. Si l pa vle, pa gen anyen mal ki ka rive nou. Men depi jou a rive, pa gen moun ki ka kontrarye l. Jou pa w la, paske chak moun gen yon nimewo. Depi jou nimewo pa w la rive l sone a, pa gen moun ki ka kontrarye l. Ou konprann? Men ann eseye wè lè l rele nou an pou n kapab jwenn nou avèk kè, pou nou ka ale ak kè kontan, pou nou ale alajwa. Ale dizan se ale, ale ennan se ale, ale santan e ale. Gen moun ki menm arive rive san konbyen tan. Bon, pafwa nou kapab di pouki? Poukisa yon jèn? Poukisa nou t ap di brigan yo pa ka ale? Wi, Jezi konnen. Li kite yo la pou yon bi. Li kite yo la. Ou konprann? Li kite brigan yo la pou yon bi. Se pa wè l pa wè yo non. Men l kite yo la pou yon bi. Sa k ap touye moun agoch, touye moun adwat, kraze kè moun, hein, kidnape moun, fè moun tout kalite. Paske pafwa lè ou touye yon pitit manman mouri, pafwa ou touye yon pitit papa mouri. Sa fèt toutan. Hein, pafwa pou n ap gade pou nou wè sa. Ebyen, Bondye kite yo pou rezon. Bondye kite yo pou rezon. Nou pa konnen. Ou konprann? Se sa fè chante a di, lè zeprèv yo vini, nou mande nou pou, nou mande pouki. Men, Senyè di konsa ke pi devan n a konprann pouki. Ou konprann? Langaj Jezi Kris, li toujou pale an parabòl. Ou konprann? Ann eseye wè si Jezi Kris ka gen kontwòl lavi nou. Hein? O denyè jou an, pou nou kapab, lè l rele nou, lè l site non nou, pou nou kapab ale avèk kè ouvè, pou nou kapab ale avèk de bra nou ouvè, pou nou al rejwi anlè a ansanm avèk zanj yo. Ah. Oh, Bondye gran, li fidèl, li reyèl, li pa gen parèy, li pa gen limit. Ke gras Bondye kouvri nou, ke gras Bondye ankouraje nou, paske lavi nou pa yon aksidan. Bondye prepare wout la pou nou. Ou konprann? Li prepare l, li planifye tout bagay pou nou. Ebyen, an nou chèche l, ann fè wout la ansanm avè l. Tout sa nou dwe jodi an, sa te gentan ekri nan liv la. Sa te gentan ekri. Ebyen, ann eseye chèche yon lòt, ede yon lòt. Whatever sa moun nan fè w, ke lapè Bondye avèk ou. Kenbe Bondye, Bondye li menm, li konn tout bagay, l ap ba w tout bagay paske se li menm ki di nan pawòl li. Mèsi ke Bondye beni w. Mèsi ke te a lapè Bondye. Babay. Bòn nwi. A la pwochèn. Ciao ciao. Love you.